Nou vin Orlando la, nou vin nan djaz nou. Nou vin nan djaz nou, nou vin sipòte Klass. So, se konsa l ye, fò ou ba djaz la love tout kote l prale, fò mache a djaz la, djaz la djaz mwen li ye. Djaz pa nou, Klass it is baby, Klass tout tan, Klass rèd. Ah, papa. Pwoblèm nan, mwen menm se jounalis la, mwen se Nicolas Davelma, yo rele m jounalis. Ou konnen l deja, moun ki pa konnen m, se mwen menm avèk ansanm avèk atis la li ye. Pale avèk lòt zanmi m nan. Mwen m rele Melissa, men yo konn rele m Mimi, Mimilicious sou Facebook. Kontre avèk atis Johnny, so happy. Pa gen pwoblèm. J'ai fini. L ap pale avè. Men nou wè, men mwen, m avèk Melissa la, mwen Orlando, mwen vin nan Klass, nou fin enjoy Klass, right? Yes. Klass it is, baby. Nou fin enjoy Klass, so kounya m fè yon ti video avèk zanmi an, paske li sipòte show a ki rele Atis Johnny Passy, behind the scene, e li sipòte e tou show zanmi, mari m Kiko, tou show nèt, so m di mèsi avè l, so Godnel li salye w, ou ka salye Godnel. Ou salye Godnel, Marilyn, Gerda, Stefania, tout moun yo, m renmen nou tout, Joujou, all of them, all mine. I watch you every morning, 7 a.m. Yes, mwen la, m tou bay love la avè l, mwen tou bay chwa nou te nan bal la ansanm. So, gen anpil lòt moun, lòt fanatik ki la tou, m salye nou tout. So, nan show behind the scene nan, m salye nou, sa vle di ke mwen vwayaje, mwen Orlando kounya, mwen fè nou wè kèk moun ki bay chanèl la love. Chanèl pa w la, Atis Johnny Passy, chanèl Godnel Atis la, chanèl Vava. So, one love, so, salye nou tout, tout.